Aktyalite lakay k ap domine jounal la, gwo pwoblèm pou Luis Abinader prezidan dominiken an, nou konnen ki t ap depòte ayisyen pa pil pa makòn. Men nan moman m ap pale la, klas mwayèn dan la Repiblik Dominikèn leve kanpe kont mesye sa a, paske y ap envesti nan peyi a, yo pa ka jwenn ouvriye ki pou travay ak yo. Men se ayisyen ki te konn ede yo fè jan de travay sa yo, epi yo pa ka voye vann pwodui yo nan peyi Ayiti, kote y ap mal fonksyone nan moman. Pa rate menm yon segonn nan videyo sa a. N ap tounen talè, se pwen sa yo ki pral fè esansyèl jounal la. N ap pran yon kout poz. Se toujou yon gran plezi pou Aktyalite Lakay al chache enfòmasyon tout kote nan peyi a pou vin enfòme w. Gwo bonjou, gwo bonswa lafanmi, kòman nou ye? Ou menm ki te deja abòne, nou di w mèsi. Ou menm ki potko abòne, vini vin fè pati fanmi sa a. Nou envite w fè sa kounya a epi tou peze ti klòch notifikasyon an, yon fason pou w pa rate youn nan videyo n ap gen pou n pote pou ou yo. Minis agrikilti a mande pou regilarize ayisyen yo, paske ayisyen yo enpòtan pou peyi a. Pa gen mano de obra san ouvriye ayisyen yo. Depòtasyon ayisyen yo se yon kou di pou la Repiblik Dominikèn, sa koz yon gwo feblès nan sistèm ekonomi peyi a. Aprè divès sektè tankou konstriksyon avèk agrikilti, sendika Fenatrano, pou n site sa yo sèlman, yo te mete vwa ansanm pou mande prezidan dominiken an Abinader kanpe sou depòtasyon an, kanpe sou depòtasyon an. Si n ap raple, n ap sonje ke nou te pale w de yon petisyon yo te bay prezidan deja. Minis agrikilti a fè konnen pa gen mano de obra san ayisyen yo, li mande pou regilarize ayisyen yo, paske yo p ap ka rete nan ilegalite a, rete nan ilegalite a. Minis la fè konnen li si ke prezidan dominiken an Luis Abinader gen sa deja nan ajennda li. Mezanmi, tande byen, nou pa di w ke yo pral regilarize, men nou di w ke sa ke minis agrikilti an di, minis agrikilti an se yon vwa otorize ke l ye. Yè nou pa t vle di w li klè, men se yon vwa otorize, se minis agrikilti a, yon moun anndan gouvèneman an ki mande. Te gen yon gwoup moun nan la Navarrete, San Juan de la Maguana, e genyen nan Cibao, ki te rele anmwe paske yo pa gen Ayisyen ki pou travay, e nou wè kòman kèk antreprenè, kèk moun nan sektè konstriksyon an te deja fè l deja an Repiblik Dominikèn pou kesyon de Ayisyen yo, y ap depòte yo. Donk la, sa se vwa otorize a, e li di, tande byen, li di ke prezidan dominiken an, Luis Abinader, gen sa deja nan ajennda li. Tande byen, ok? La nou pa la pou nou ba ou manti e nou p ap mete yon tit ki son fake e nou p ap mete yon minyati ki son fake. Sa wè nou mete a, se sa ki l ye. Dayè, nou pa touche pou sa, mwen se yon ajan imigrasyon. Mwen la pou m ede konpatriyòt mwen yo tou. M se Ayisyen mwen ye. Fòk mwen ede nou, si toutfwa ke nou ilegal, pou m di nou men ki pwosesis nou kapab pase ki pou legalize nou. Se sa k fè m te gen pwoblèm ak yon kòmantè yon moun te fè. Paske moun nan fè yon kòmantè, l di tout Ayisyen se vòlè. Mwen menm, mwen gen dwa vòlè devan Ayisyen. M pa gen pwoblèm, Ayisyen ap di m, mwen menm mwen se vòlè. Men m pa pral vòlè devan blan an. Paske blan an li menm, lè l ap joure, l ap di, Ayisyen se vòlè. Se ke se tout Ayisyen l pral di, m sansib pou Ayisyen. Mwen p ap mete yon bagay ki pa sa e m p ap di n yon bagay ki pa sa. E si m ta di yon bagay ki pa sa, ou mèt vini avèk prèv, di m ou te di tèl bagay, se pa sa ke l ye. Ok? Fòk mwen di nou, li pwobab nan dat k ap vini la yo pou m anonse nou ke yo ka bay papye, ke y ap bay papye oubyen ke depòtasyon an pral kanpe an Repiblik Dominikèn. Yo pral kanpe pou yo pral sispann depòte Ayisyen yo. Men rete swiv nou pou tout nouvèl enfòmasyon pou kapab konnen kòman sa ap dewoule. Jan ke sitwayen an sot eksplike la, nan jou k ap vini yo gen posiblite pou ke anpil Ayisyen jwenn papye. Paske demand lan fèt deja. Plizyè gwo otorite, pami yo gen minis agrikilti dominiken an, ki fè konnen agrikilti an Repiblik Dominikèn sa depann de Ayisyen a 95 pousan. Yo sèlman envesti, men quand il s'agit de travay nan chan yo, kote nan diri, nan kann, tout kote nèt, se Ayisyen yo. E l fè konnen se sur ke prezidan Luis Abinader deja gen sa nan ajannda li pou l bay jan de Ayisyen sa yo papye. Ok, Ayisyen k ap travay nan konstriksyon, k ap travay nan jaden. E si gen yon plan konsa ki ouvri, dayè nou tout vini la an Repiblik Dominikèn, m panse n ap fè yon fason kanmenm pou nou patisipe. N a pral postile kòm moun k ap travay nan jaden, kòm moun k ap travay nan konstriksyon, paske nou bezwen papye a. M konnen sa. Ok, se sa k fè m di nou kontinye swiv chanèl sa. Nenpòt sa k tonbe, n ap pote l pou nou. Men l enpòtan la pou n al tande reyaksyon yon Ayisyen ansanm avèk mwen ki pale sou sa k ap fèt nan moman la, e gen anpil koze ki di, m pa vle w rate koze sa yo. Ann tande. M gade bagay sa yo, sa tèlman fristran, li tèlman frase m antanke Ayisyen, antanke moun ki te goumen pou libète, jodi a la antanke pèp, antanke pèp ki te trase libète dans le monde, ki te ede anpil peyi sou planèt la te jwenn libète yo. Jodi a, sa fè m mal. E vwazen nou ki se Sendomeng, ki gen yon tchoul loksidan ki lan tèt li, ki rele Miss Abinader, ki prezidan Sendomeng. Jodi a m di yo, se mòd jesyon Leta pandan 30 an, 30 dènyè zane, jounen jodi a la ki koz Ayisyen ap imilye Sendomeng. Jodi a m ap di yo konsa, e nou se yon gran pèp, e jodi a la m ap di Dominiken, se paske nou pa gen moun, se paske nou pa gen Leta, nou pa gen dirijan, kòm se yon tchoul ki alatèt Leta a ki rele Ariel, e tandise gen bagay ke n ka fè pou n mande Sendomeng, pou Sendomeng mande nou padon. Egzanp, si nou fè Sendomeng vann plis de 2 milya 500 milyon dola pa ane sou fwontyè a, si n ta fè yon mwa fèmen fwontyè a, jodi a Sendomeng, boujwa dominiken t ap pran manchèt pou yo koupe tèt prezidan an, paske yo t ap wè se yon defisi bidjetè yo te fè nan ekonomi yo. Jodi a e paske se mòd jesyon, se bann senatè yo, se bann tchoul yo, depite, minis esklav yo, jodi a ki koz Ayisyen ap pase mizè nan Sendomeng. Jodi a m di minis sa yo, m di direktè jeneral sa yo, kòm yo pa moun, kòm yo pa moun se konplo yo fè ak dominiken pou yo touye Ayisyen, yo fè konplo avèk madam Lalin pou yo touye Ayisyen, ou kwè yo gensterize tout geto yo, yo mete n deyò, anben se move gouvènans, se movèz gouvènans jodi a ki fè Ayisyen, ki fè ti Sendomeng, on bann moun ki pa menm konn li byen menm, k ap imilye on gran pèp, dè entèletyèl, dè moun, jounen jodi a poukisa n pa ka fè dè kanmpous anndan peyi a? Gade nou gen on kanmpous inivèsite Milo la, Okap, kote ke Leta. Kote leta pa envesti ladan l, olye yo envesti ladan l pou ayisyen etidye la, yo prefere fèmen l. Yo mete kabrit ladan l, yo mete bèf ap manje zèb andan l. On kanmpous wi ki koute leta ayisyen 50 milyon dola. Jodi a la m pa wè si n te gen dirijan Sendomeng pa t ap pèmèt li ap imilye ayisyen. Jounen jodi a mwen di ayisyen yo, rantre lakay nou, gen manchèt, depi gen sèl, gen dlo n ap viv. Mwen menm nèg tankou m, m pa ta pral Sendomeng. E sèl kote m pa reve pou m ale, pou jis la se mouri sou latè m pa reve pou m ale. Jounen jodi a m di Miss Abinadel, jodi a w kap tiye ayisyen, men bat chyen an tann mèt li, on jou kanmenm, nou on jou kanmenm n ap refè listwa ankò. Alò jodi a se premye. Talè, talè. Gen anpil moun ki fè konnen gen plis, anpil dominiken k ap viv lan peyi a, e gen moun ki di kote yo jwenn yo, y ap kale yo, men ou menm si w ta gen chans kwaze avèk kèlke dominiken. Non, paske m pa rantre lan lojik sa a. Kite yo fè nou mal, kite yo fè nou abi. Nou se yon pèp, e kèlkeswa moun sou planèt la, n ap resevwa l. Nou se yon pèp, nou se yon tè dakèy. Kite yo fè nou mal, jounen jodi a yon jou kanmenm, konsyans yo a repwoche yo. Men n ap gen yon dirijan kanmenm, konsyans yo ap repwoche yo. Gen plizyè fwontyè, Beladè, Wanament ki te fèmen, e yo ouvri yo, tou sa se pa lafòs dirijan ayisyen yo menm ki aksepte ouvri l, men se pa ti pèp la yo menm ki t ap konteste a. Pa bliye depi 86, se tchoul k ap dirije Ayiti. Lè m di w tchoul k ap dirije Ayiti a, se yon bann moun Etazini peye la pou vin touye Ayisyen. M gen lenpresyon depi nèg la direktè jeneral Etazini, anbasad Kanada, anbasad Lafrans peye l, li di monchè men djòb ou pou w vin detwi Ayisyen. M panse si nèg sa yo te Ayisyen, on 15 jou sèlman Dominiken t ap mande nou eskiz. Pase lè w pran tout vye pwodui tenten Dominiken la se nou k manje yo, se nou k konsome yo. Etandi se bon pwodui yo, yo pa vann isi. Etandi se malpwòpte yo fè yo, yo voye yo ba nou manje. E pase n pa gen mis komès. E pase vakabon se sanzave. M di w si n fèmen fwontyè a la 15 jou la Dominiken ap mande nou eskiz. Gouvèneman dominiken ansanm ap mande nou eskiz. E pase n pa moun. E pase n pa gen dirijan. Ou pa wè se yon ti granmoun visye bag karang ki rele Ariel ki lan tèt leta a. San dinite. M gen lenpresyon nèg a 74 an pral mouri. E li pa fè anyen pou lè l ta mouri. E ke m ap priye Bondye, e sa fè jodi a lokazyon fèt Imakile, m ap priye Bondye pou manman Mari, pou manman, pou manman Mari, pou Imakile, pou Makile, Imakile ta koupe tèt m, toufe misye pandan l ap dòmi. Ti granmoun bag 40 sa pa moun. li pa moun. Kòm m tande l gen pou l vin touye tout militan Channmas, nou menm militan Channmas nou pa konn vòlè, nou pa konn al mande yo kòb. N ap tann yo pou yo vin touye n tou. Prezidan dominiken an di l pap kanpe sou depòtasyon an, se lwa konstitisyon lakay li l ap fè respekte. Bon m pa gen pwoblèm avèk nèg k ap mete lòd lakay ou a non, gon fòm pou mande moun nan pou kite, pou depòte moun nan. E gen dwa de veto, gen konvansyon ki siyen, gon fòm. Paske si moun nan ilegal vrèman, yo mande w kritè pou rantre Sendomeng. Men gon tretman pou w te ka bay sitwayen an. Moun nan gen dwa, ou pa ka vyole dwa zimen, ou pa ka vyole dwa moun nan ventenyèm syèk. M panse ke si n te gen dirijan, m panse ke sa t ap fè swivi menm o nivo tribin Nasyonzini, menm o nivo depatman deta, sa ta dwe fè lòbi si nou ta, si nou te gen moun. Si e pa ti granmoun bak 40 ran ki t ap dirije nou. Men yo fè konnen menm delè gen moun ki kòrèk e sou fwontyè yo, gen dominiken konn ap pran kòb nan men yo pou fè yo pase, e menm delè yo pa kòrèk tou, lè yo rive pi devan yo pran yo. Yo pran sa kòm yon biznis. Yo pran moun nan, nan machin nan la, depi w gen yon kòb rapid, depi w gen yon kòb rapid, yo menm machin ki mennen w vini an, menm machin nan ki retounen avè w. Se biznis Ariel fè avèk gouvènman dominiken an. Se biznis nèg sektè demokratik dezyèm vèsyon yo pa avèk phtk twazyèm vèsyon yo. Se biznis yo. Se son biznis yo ouvè sou fwontyè a la. Pase yo ap tiye Ayisyen tout kote. Se plan yo tiye Ayisyen tout kote. Ou kwè yo met yon ti granmoun bag karang. E men Jacquelin, di non non, jodi a e premye desanm, nou konnen e maladi sa ki sida ki toujou ap fè laraj, menm si li pa an gran nonb jan nou te konnen l e nan ane ki pase yo, men nou pa wè ankenn siy ke e sa vle di pa gen sida ankò nan peyi a? Wi, gen sida, sida toujou ap manje moun, sida toujou ap tiye moun. E m ka di malgre se gras avèk dè zòganizasyon ki fè wè nou pa konte kadav. Men jounen jodi a lè w pran yon ti granmoun k ap tranble, ki deja gen kolera, ki deja gen sida, ki rele minis sante a, kòman yo rele l ankò? Lasèg. Doktè Lassagne gen sida? Bon, konpòteman Lasèg, yon ti granmoun bag karang menm jan. Ou wè Ariel pran tout ti granmoun visye menm jan avè yo. On nèg, valè jèn gason ki etidye, gen doktora o nivo medsin. Poukisa ti granmoun ki gen sida sa, ti granmoun ki gen kolera sa kap tranble? Nan ki peyi serye? M pat konn sa non Jacqueline, m pat konn si l te gen sida non. Nan ki peyi serye wap jwenn yon ti granmoun kap tranble, bag karang, ki gen sida, li fè tout maladi, maladi pòtyòkò, maladi kriminèl, tout nan kè l. Gad leta lopital jeneral. Yon nèg ki di konsa se minis.